W ap koute Dyaspora Ayiti. Non pa m se Ali. Byenvini. Bonswa, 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 bonswa. E Ronaldo Désir, kòman w ye frè m? Bonsoir Ali Saint-Hilaire et bonsoir tout fidèl fanatik Boukoulou TV ki partout et ailleurs ki ap gen chans gade show sa. Se yon plezi pou nou dèyè kamera Boukoulou TV. Wi, bonswa Ali. Ok, bonswa, bonswa Ronaldo Désir. Kòm ou deja di l, non pa m se Ali Saint-Hilaire. E nou pa ka kòmanse show sa san n pa di mèsi a Boukoulou TV ki prete nou platfòm sa pou n fè mesaj nou an pase. E show sa rele Dyaspora Ayiti, kote nou rankontre, nou pral pataje lide nou e de tout bon bagay ke nou gen pou n fè ant dyaspora e pitit lakay. E Ronaldo Désir, nou gen show sa nou te planifye depi kèk tan, monchè. E nou jwenn anpil difikilte, nou jwenn anpil difikilte, men jodi a nou la, nou la, nou la. Nou pral pale, nou pral pale. Kòman sante a ye? Kòman w ye? Anfèt, nou anfòm, gras a Dye. Sante nou pa twò pi mal. E nou la. N ap respire bon lè nan peyi a sèlman. Se sa l ye, se sa l ye. Bon, nou p ap kenbe moun yo twò long, nou pral antre danble nan sa nou gen pou n pale. E show sa nou te planifye depi kèk jou. E se show nou pral pale de kalifikasyon ekip nasyonal Ayiti an ki nan Koup di Mond. Ronaldo, ak ki santiman pou w sou platfòm Dyaspora Ayiti pou w pale de peyi w, pou w pale de seleksyon nasyonal lan ki kalifye pou Koup di Mond, se yon bagay ke nou te konn tande k te fèt anvan lè nou, men nou pa t ko janm viv sa. Pale avè m. Bon, anfèt, tou dabò, bon, pou jenerasyon pa m nan, chak moun, chak jèn ki gen chans viv fenomèn sa a, ou se yon chanpyon. Paske depi aprè 74, ok, depi aprè 74, nou gen anviwon 51 an. Sa vle di 51 an depi n ap batay pou nou gen plas ke n genyen jodi a, ki se kalifye pou Koup di Mond. Kidonk, chak moun ki gen chans viv li, se yon chanpyon. Mwen menm, chak fwa m gen chans pale de sa, menm ak yon zanmi, avèk yon kòlèg de travay, m toujou di, menm si m pa wè Koup di Mond lan, men m gen fyète ke peyi m ap la kanmenm. Menm se pitit mwen ap ka pale, pou yo di, bon, papa w te viv Koup di Mond 2026 nan peyi Etazini, Kanada avèk Meksik. Se yon fyète pou mwen, pou chak grenn Ayisyen. Se sa, se sa, se sa l ye, se sa l ye. Bon, pou mwen menm, mwen menm se menm bagay la, se menm bagay la. Monchè, depi lè nou aprann ke peyi nou kalifye pou Koup di Mond, monchè, gon jwa, gon kè kontan, monchè, m pa konn kote sa soti. Bon, anvan nou rantre nan manman travay la menm, nou pral pale tou piti de premye Koup di Mond Ayiti te patisipe, ki te fèt an ane 1974, e nan peyi Wès Almay. Ronaldo, kisa w ka di nou de Koup di Mond sa a? 1974. En fait, l'histoire, c'est le récit du passé. Byen ke 74 nou pa t la, men anfèt, avèk entènèt, avèk dokiman, nou ka opine sou Koup di Mond ki te fèt nan peyi Almay, ok, kote ke Ayiti te patisipe. M panse ke Ayiti li menm, tou dabò li te pase stad kote ke li t ap jwe eliminatwa nan CONCACAF lan, ok, kote Ayiti te nan gwoup avèk Trinidad, Meksik, avèk Gwatemala. Donk, Waw, waw. Sa se yon gwoup, wi, m pa t konn sa non, m pa t konn sa non. Tounwa sa li menm li te òganize a Pòtoprens, o stad Sylvio Cator. Ok, e se la Ayiti li menm, li ta pral jwenn biyè kalifikatif li, kote ke nan premye match, Ayiti te bat Gwatemala 2-1. Nou pase Trinidad 4-0 e Gran Meksik, nou pase Meksik 1-0. Konprann? E se la. Oh, Meksik te pran tou? Menm Meksik te pran bwa kale. E se la, Wow. Nou pral wè Ayiti li menm li pase 3 match, 3 viktwa e nou te fini premye nan gwoup la. Epi bon, peyi a te vin kalifye pou Koup di Mond 74 yo, e se te pou la premyè fwa. Kidonk Ayiti gen chans pou l jwe dezyèm Koup di Mond li. E epi tou, Ayiti se premye peyi, se premye ekip ki nan Karayib la, ok, ki patisipe nan Koup di Mond. Ok, Kiba li menm li te patisipe an 1938, se te sou envitasyon. Ok, yo te envite Kiba pou l te kapab patisipe nan Koup di Mond yo an 1938. Men Ayiti li menm, se premye peyi ki kalifye. Sa vle di nou goumen, nou goumen pou ke nou kapab jwenn plas, jwenn biyè kalifikatif nou nan Koup di Mond yo. Kidonk, nan Karayib la, Ayiti se te chanpyon an 74, sa vle di se sèl nou ki te fè sa. Wi, nou se premye peyi Karayib la ki kalifye. Se pa patisipe non, kalifye, paske Kiba li menm li te patisipe an 1938 sou envitasyon. Epi bon, Koup di Mond sa, jan n di l la, li te fèt nan Almay de Lwès. Ayiti, nou menm, nou te jwenn nou nan gwoup 4, ok, ki te gen ladan l Itali, gran Itali, ki te gen Larjantin, se Ajantin ki te chanpyon Koup di Mond sa, m kwè. Ajantin oubyen Almay, bon, si m pa twonpe m. Epi te gen Polòy, epi Ayiti te la nan Koup di Mond sa. Bon, yo te konsidere nou kòm le petit poucet, men san yo pa rann kont ke nou menm, Koup di Mond sa te fè listwa, nou te fè listwa nan Koup di Mond sa. Epi tou, bon, kòman m ka di, an pansan jan yo panse nou ta pral, yo ta pral pilverize nou, bon, nou te fè mye kanmenm, byen ke nou pa t fè yon viktwa, men nou te fè mye. E te genyen Manno Sanon, li menm ki te fè listwa, ki te fè fyète Ayiti e nan Koup di Mond sa. E pou n pale de efektif, pou n pale de moun ki te reprezante Ayiti nan Koup di Mond lan, e te gen gadyen ki se Henry Francillon. Henry Francillon, bon, lè sa, li menm li t ap jwe nan Victory. Nan Victory, se te an Ayiti. E dezyèm gòlkipè, se te Wilner Piquant. Wilner Piquant, li menm, li t ap jwe nan Gadyen pa m, gadyen pa m, Wilner Piquant. Violet Athletic Club. Epi twazyèm pozisyon, twazyèm gadyen an, se te Gérard Joseph. Gérard Joseph, li menm, li t ap jwe nan Racing Club Haïtien. Epi pou defansè yo, te genyen Arsène Auguste, ki t ap jwe nan Racing Club Haïtien, Fritz André, li menm ki t ap jwe nan Violet Athletic Club, genyen Serge Ducoste, ki t ap jwe nan Aigle Noir, genyen Pierre Bayonne, li menm li t ap jwe nan Violet Athletic Club, genyen Serge Racine, li menm li t ap jwe nan Aigle Noir, e Wilner Nazaire t ap jwe nan Valenciennes, e Saint-Hébert Austin t ap jwe nan Violet Athletic Club, te gen Philippe Vogue t ap jwe nan Violet Athletic Club. Epi kòm milye te genyen Jean-Claude Désir, Aigle Noir, wè, Désir, Désir yo menm yo toujou la. Aigle Noir. Désir yo pa la. Depi se foutbòl yo la. Depi se foutbòl. Antoine li menm t ap jwe nan Racing Club Haïtien, Guy François t ap jwe nan Violet, Ernest Jean Joseph t ap jwe nan Violet osi. Gen Joseph Marion Léandre ki t ap jwe nan Racing Club Haïtien. Gen Guy Sainvil, Guy Sainvil li menm li t ap jwe nan Racing Club Haïtien. Epi genyen Roger Sainvil, Roger Sainvil li menm li t ap jwe nan Archibald FC. Epi genyen Fritz Léandre ki t ap jwe nan Racing Club Haïtien. Epi genyen Claude Barthélémy e avèk Emmanuel Sanon. E m panse ke se mesye sa yo ki te reprezante Ayiti nan Koup di Mond 74 yo. E anfèt, jan n te di l la, Ayiti te fè 0 viktwa, 0 nil. Nou te pran 3 defèt. Te gen 2 gòl ke Ayiti te make nan Koup di Mond sa a, se te Manno Sanon te make youn fas a Larjantin. Se te 23 jen, match sa te jwe 23 jen 1974. E Manno Sanon te make fas a Ajantin e malerezman nou te pèdi 4 gòl a 1. Ajantin te bat nou 4 gòl a 1. Epi le 15 jen, nou te jwe, 15 jen, nou te jwe fas a Itali. Nou te jwe fas a Itali. Itali li menm li te pilverize nou 3 gòl a 1. E Manno Sanon ankò te make. E nou te sonje rekò ke Dinozòf li menm, li te jwe anviwon 1143 minit. Ok? Kote ke li pa janm pran gòl. Epi Manno Sanon mete fen nan sa. Kidonk, se yon gòl istorik, se yon gòl ki te make listwa. Epi nou te jwe fas a Polòy, nou te jwe Polòy, li menm ki te kraze nou 7-0. Nou pa t gen chans make sou Polòy. Anfèt, se depi lè sa ke Ayiti li menm li patisipe nan yon koup di mond. E se te dènye koup di mond ke nou te jwe. Ane a ankò, gras a seleksyon, devouman e coach, e seleksyonè, e jwè, nou gen chans e patisipe nan sa k gen pou fèt Ozetazini, Meksik avèk Kanada an 2026. An brèf, se te sa, se te pakou Ayiti nan Koup di Mond 74 yo. E nou wè, bon, nou pa t fè yon gran pakou, men jan n di l la, nou te make listwa. Mèsi Ronaldo, sa bon, sa se yon bèl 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 rale e mwen menm mwen aprann anpil bèl bagay ke m pa t konnen de koup di mond sa. On ti koreksyon m ap fè ke Ajantin pa t genyen nan 1974. Ajantin te chanpyon premye koup di mond li nan lakay li, 1978. Yes, yes, 78 epi 86. Yeah, yeah. Enben se sa, se sa. Monchè Ronaldo, yon bagay ke mwen remake nan koup di mond, fò nou fè moun yo konnen sa, e apa d'Ayiti, de peyi ke Ayisyen m konnen parèy mwen renmen anpil nan zafè foutbòl, se Brezil avèk Ajantin. E si w swiv byen nan de koup di mond ke nou pral nou patisipe e nou pral patisipe, Ayiti jwenn tou de ekip sa yo nan menm poul pou mete nou nan batay avèk tèt pa nou. Kijan ou santi mouvman ye an Ayiti, paske nou deja konnen tout benediksyon se Ayiti pou n al pran l. Kijan son lari an ye? Paske 74 nou te gen Ajantin, e 2026 nou gen Brezil. Kijan ou wè lari an? Kijan w tande moun y ap pale? Ki wout yo vle fè e nan match sa a? Bon, m panse ke se yon trè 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 bèl kesyon ki sisite yon miltitid de repons. M sonje dènye fwa Brezil jwe avèk Ayiti, se te nan Copa America. E m kwè Brezil te ba nou 7-1 oubyen 7-0. Ok? Lè sa, nou te gen yon Ayiti kote ke ki te, se te lè n ap jwe avèk ekip sa yo, se te jwè ak fanatik ki te konn ap jwe. Wi. Sa vle di, menm nèg la k ap jwe kont Brezil la, li se fanatik Brezil wouj. Kidonk, kounye a, e nou ka remake, depi lè nou fin pase Costa Rica 1-0, nou pran biyè kalifikatif nou, se te Curaçao, Curaçao. Dènye match nou te jwe nan eliminatwa la, match ki te jwe 18 novanm. Ok? Ok, kont Nicaragua. Depi lè nou fin kalifye sou Nicaragua, son lari a, sitou Ayiti, bon, sou tout entènèt lan, e nan la, tout moun se, ba yo Brezil, ba yo Ajantin, ba yo tout ekip. Ou konprann? Kòmsi nou te santi ke, kòmsi nou prè, ok? Sa vle di, fòs ke nou genyen an, kwayans ke nou genyen an, kontantman ke nou genyen an fè nou kwè ke nou ka manje Brezil nan moman la, nou ka manje Ajantin nan moman. Men pa kont, nan moman la, aprè tiraj, aprè tiraj, vin gen yon lòt son kounye a. Vin gen yon lòt son, paske gen moun ki ale pi lwen ki di, a, e pa Brezil nou t ap mande, men Brezil. Se pa Ajantin nou t ap mande, men Ajantin. Ok? Donk, nou vin ap poze tèt an nou kesyon, èske se Brezil nou t ap mande a, wi, yo ban nou li, men kounye a n ap poze tèt an nou kesyon, èske vrèman se nan gwoup Brezil la nou ye? Paske, lè w gen yon gwoup ki gen Mawòk, Brezil, Ekòs ladan l, epi Ayiti, ou ka di, menm jan pou 74, Ayiti se le ti pousen du groupe. Bon, men pa kont, son lari a, gen anpil, se pou la premyè fwa Ayiti ap jwe, moun rete konsantre konsa. Moun yo motive. E gen moun ki gen kwayans ke nou ka fè listwa. Nou ka fè listwa nan Koup di Mond sa. Gen moun ki rete kwè sa. Ou konprann? Deja menm, nou fè listwa nan kalifikasyon an, paske nou kalifye pou Koup di Mond lan san nou pa jwe yon match lakay nou. Ou konprann? Nou pa resevwa yon match sou tè pa nou an menm. Ok? Men, nou kalifye. Sa pa anpeche nou kalifye. Petèt yo te mete nou ap resevwa match yo sou fòm, men nou pa gen match ke nou resevwa. Ou konprann? Nou resevwa yo sou fòm, sou tapi, sou papye. Men, dan la reyalite, nou pa resevwa match paske nou pa jwe match lakay nou. Kidonk, nou fè pakou a aleksteryè e nou pote siksè. Mentnan, moun yo rete konfyan. Gen moun ki rete konfyan. Gen moun ki di, bon, n ap bat Brezil. Gen moun ki di, a, se sèl Brezil nou ka fè match nul avè l nan gwoup la. Sa vle di, pèp la rete konfyan ke nou ka kreye sipriz fas a Brezil. Ok? Byen ke se pa yon bagay ki fasil, men se le foot. Se foutbòl. Nou ka kreye sipriz. Vwala, vwala, vwala. Ronaldo, mwen menm, men kote m vle rive, e antanke Ayisyen, èske nou pare, èske frè m, sè m pare pou m aksepte ke jou Ayiti pral jwe avèk Brezil, ke Ronaldo ap chofe Brezil? Èske mwen menm mwen pare pou m wè yon bagay konsa? Paske nòmalman li pa ta sipoze fèt, men pa bliye, l ap fèt kanmenm. Ap genyen Ayisyen k ap pral chofe Brezil pou Brezil bat Ayiti. Èske ou menm vwazen w, zanmi w, frè w, pare pou aksepte yon bagay konsa? Bon, jan de kesyon sa yo, yo parèt dèfwa difisil pou yon seri de moun reponn. Konsa tou genyen de moun ki parèt kesyon an se yon kesyon ki trè fasil. Li gen kesyon de fanatik, paske m ba w garanti, gen Ayisyen la ki pa fanatik Ayiti. Gen Ayisyen k ap viv ann Ayiti ki pa fanatik Ayiti. Paske gen yon reyalite ki kache dèyè sa. Foutbòl, nou wè foutbòl, nou wè lè lòt nasyon ap jwe foutbòl, nou wè lè klèb yo ap jwe foutbòl. Sa vle di nou wè kòman yo jwe. Nou wè ki bèl jwèt, bèl gòl, bèl drib, bèl, kòmsi yo fè w santi ke foutbòl la se yon syans. Se kòmsi se lekòl nèg la t ale pou l etidye foutbòl menm jan l ap depoze foutbòl. Mentnan nou menm ann Ayiti, a yon sèten moman, nou pa t gon seri de jwè de wo nivo ke n genyen kounye a, nou pa t genyen yo. Ou pral wè kounye a peyi a vin gen plis fanatik. Genyen moun se avèk nivo jwè ke y ap gade ke peyi a genyen, yo pral di a bon m ap fanatik Ayiti paske m wè Ayiti genyen Bellegarde, m wè Ayiti genyen Duckens Nazon, m wè Ayiti genyen Danley Jean Jacques. Sa vle di, genyen moun ki fè analiz ki di ke pa rapò a eleman ke Ayiti genyen, yo ka chofe Ayiti paske Ayiti ka fè fas, Ayiti ka jwe avèk nenpòt ekip. Paske li gen eleman k ap jwe menm kote avèk jwè brezilyen yo, gen eleman k ap jwe menm kote avèk jwè ajanten, jwè Lafrans, jwè Espay. Y ap jwe nan menm nivo. Sa vle di, sipriz ka kreye nenpòt lè. Mentnan mwen menm kisa k genyen? Wi, gen moun ki p ap chofe Ayiti, k ap pral chofe Brezil. Gen moun k ap dakò pou Brezil bat Ayiti. Mentnan kounye a, ann fè yon analiz kote ke Brezil bezwen 3 pwen pou l kalifye. Epi match kalifikatif la se fas a Ayiti. M ba w garanti, gen nèg k ap kanpe yo di w ke Ayiti pèdi 10-0, Brezil kalifye. Paske genyen moun, m pa atann ke nou tout ta pral chofe Ayiti. Byen antandi, se sa l ta sipoze ye. Paske Brezilyen an pa pral chofe Ajantin pou ou, swa jamè. Ameriken an pa pral chofe Brezil pou ou, byen ke yo fanatik Brezil, men yo gen peyi yo la. Sa vle di yo reprezante san yo la. Ayisyen konsekan p ap kite peyi yo pou yo al chofe Brezil. Ayiti pa nan koup di mond, mwen menm m gen zanmi m ki di m Ayiti pa, Ayiti la, l ap chofe Ayiti, Brezil bat, li chofe. Ayiti pa nan koup di mond, li chofe Brezil. Ayiti pa nan koup di mond, li chofe Ajantin. Ayiti ap jwe ak Ajantin, li chofe Ayiti. Ayiti ap jwe ak Brezil, li chofe Ayiti. Paske se yon kesyon de san. Men konsa tou, m pa ka kont yon moun ki di bon, Ayiti ap jwe ak Brezil, ke l chofe Brezil, m pa ka kont li paske li lib, li gen chwa. Trè, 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 trè. Bèl repons, bèl repons, bèl repons. Ebyen, Ronaldo, sa nou pral fè la, avan nou atake e pwochen segman, an nou pran ti break e n ap retounen. Dakò, manager. Ciao. Bon, Ronaldo Désir, nou retounen, nou retounen. E anvan nou kontinye, fò nou toujou kontinye mansyone ke Bouklou TV, mèsi, mèsi, mèsi anpil, mèsi anpil. E Ronaldo Désir, kounye a la nou nan Koup di Mond 2026 ki ap fèt Ozetazini, Kanada avèk Meksik. Ayiti tonbe nan yon poul ki genyen Brezil, Mawòk, Ekòs. E kijan ou wè gwoup sa? Bon, m panse ke gwoup sa li menm, se pa paske Ayiti ladann nan, m pral di bon, m ka di se gwoup de la mò. Paske yon gwoup ki genyen Mawòk, ki ap pran yon gran ekstansyon nan foutbòl la, kòm peyi afriken, Ekòs, ki, bon, m pa di kòmsi, se yon ekip ki toujou byen prezante, ok, epi ou gen Brezil, ki gen yon, bon, m ka di yon bèl ekip, ki abitye fè bagay, ki se yon abitye a konpetisyon an. Donk, ou ka di se yon vye rat a koup di mond. Epi Ayiti. Si n ap gade kòmsi fòm ekip yo, si n ap gade eleman ki genyen nan ekip yo, nou ka di ke Brezil ta sipoze pase ak Mawòk. Se konsa m wè l. Paske, pa bliye, si m di Ayiti ap pèdi 3 match li, sa pa vle di m pa fanatik Ayiti. Paske nou ka kreye sipriz, men pa kont, m wè 2 ekip ki favori nan gwoup la. Se Mawòk, mwen menm m wè yon Mawòk k ap fini 9 sou 9. Epi Brezil. Brezil ka fini avèk 6 pwen, konsa tou l ka fini avèk 4 pwen. Sa ka rive, Ayiti, nou soti ak 3 pwen, sa ka rive nou soti ak 4 pwen. Ou pa janm konnen tou. Men mwen menm, le grand favori du groupe C, se Maroc, e an dezyèm pozisyon, m wè Brezil. M pa konnen si se konsa w wè l ou menm. Bon, si n ap pale foutbòl, si n ap pale foutbòl, e se sa l ta sipoze ye. Paske tout kote m ap koute moun k ap pale de koup di mond sa, gwoup yo, kòman yo plase, ki ekip ki ta sipoze soti, ki ekip ki ta sipoze rete. Se de ekip sa yo, yo pa mete yo nan kenn òd. Li kapab Brezil premye, Mawòk dezyèm, oubyen li kapab Mawòk premye, Brezil dezyèm. Men, gen anpil moun tou, e m p ap kache di w, sitou nan spò yo m ap koute isi an, ki gen anpil, anpil bagay pozitif pou di de Ayiti. Paske yo di konsa ke pou sa Ayiti pase nan kalifikasyon sa, paske sa w sot di yo, gen anpil moun ki pa t konn sa. Pou yon ekip ale nan kalifikasyon, li pa janm jwe yon match lakay li menm. Se teren vwazinaj li prete pou l jwe match li ta sipoze jwe lakay yo. Nou gen anpil jwè ki poko janm mete pye yo Ayiti. Sa vle di, chak match pou nou menm, se yon konba l te ye. Yon konba ke nou, e pa nou k met tèt nou ladan. Gen anpil moun ki ap di ke ekip Ayiti sa a, li trè trè bon, men nou poko ka mezire l paske gen jwè ki ta sipoze la k potko janm jwe yon match menm. Sa vle di la, panse yo pozitif pou nou. Ide yo pozitif pou nou. Anpil moun ap pale, paske yo di ekip, nou konnen sa Brezil pral bay, paske nou wè jwè yo. Mawòk, menm jan. Men Ayiti, yo di, Ayiti pa gen lòt kote pou l fè, se monte pou l monte. E l ta sipoze sipase sa l sot fè nan kalifikasyon. Kisa w panse? Bon, mwen panse ke sa w di a se yon reyalite. Ayiti li menm, se monte pou l monte nivo an, e pou nou wè si nou ka jwenn de jwè, de Ayisyen ki gen pi wo nivo pa rapò a kèk jwè ki ap jwe la, pou nou wè kòman nou kapab remonte ekip la. E wi, gen anpil pawòl k ap di de Ayiti nan Koup di Mond sa. Men menm m fè yon analiz, m di ke lè n ap kalifye pou Koup di Mond lan, se te 18, dat lan se te 18 novanm. E donk nou kalifye nan yon dat istorik ki gen anpil, anpil enpòtans pou Ayisyen, pou tout Ayisyen nèt. Dezyèmman, yo fè tiraj Koup di Mond lan 5 desanm. Alò, tout Ayisyen konn, kit ou te pase lekòl, kit ou pa t pase lekòl, ou konnen sa 5 desanm reprezante nan listwa peyi Dayiti. Kidonk, se dat istorik jiskaprezan. Nou gen, si m pa twonpe, èske se pa 23 oubyen 24 jen n ap jwe fas a Brezil? 20, oh. M kwè se dènye match lan n ap jwe 24. 24 jen. 24 jen. M kwè se avè Mawòk n ap jwe dènye match nou. 24 jen se yon dat istorik pou moun ki nan mond mistik la, paske se fèt Sen Jan Batis. Sa vle di. Ah bon? Ah bon? Se yon pakèt dat misteryez, yon pakèt dat kòmsi ki gen yon pakèt gwo istwa dèyè yo. Kidonk, nou ka toujou fè listwa nan dat Sen Jan Batis la. Menm jan nou fè listwa, nou refè listwa 5 desanm, kote ke y ap afiche Ayiti kòm peyi ki kalifye pou Koup di Mond. Y ap mete Ayiti nan chapo pou Koup di Mond devan je lemond antye. Sa se yon lòt istwa ankò. 18 novanm, apre sa nou fin fè vètyè, nou refè l ankò sou Nikaragwa, nou kalifye. Ebyen, 24, 23 oubyen 24 jen n ap jwe ak Brezil la, se jou Sen Jan Batis li ye. M pa fè apèl a fwa kretyèn, m pa konnen si w vodouyizan, m pa konnen si w kretyen, nenpòt relijyon, nenpòt fwa kretyèn ou, 24 jen, n ap jwe ak Brezil, e se pa nou sèl k ap jwe ak Brezil. E, se sa, se sa, se sa. Bon, men Ronaldo, ou pa di nou non, kiyès k ap pase nan gwoup C a? Bon, m panse ke m di l deja. M di sa deja. Mwen menm, m wè favori se Mawòk, jan w di l la. M ap gade foutbòl, nou konnen eleman yo. M wè jiskaprezan, m wè Mawòk, Brezil. Petèt Ayiti, kisa k genyen? Bagay la ka vin chanje faz avèk yon seri de jwè. Epitou, youn nan bagay, gen moun k ap bay Brezil favori, Mawòk favori, Ekòs favori sou Ayiti, se paske yo gentan konnen eleman yo k ap jwe pou k ap pral jwe pou Brezil ak Mawòk. Yo konnen ki eleman k ap pral jwe pou Ekòs, k ap pral jwe pou lòt ekip yo. Men nou, jiskaprezan, nou gen yon pleyad de moun, si yo vin jwe pou nou, ke n ap gen plis konfyans nan ekip la. Ok? Lè seleksyonè a chwazi mete lis definitif lan deyò, gen yon seri de moun k ap pral di, ah! Gen espwa, wi, gen avni, wi. Gen bagay ki te ka fèt, sa nou te panse, jan nou te panse yo pral mache sou nou an, yo ka pa ka mache konsa. Paske, de tan a wot, gon grenn eleman de wo nivo k ap rantre nan efektif lan, l ap chanje entwisyon yo, l ap chanje ide yo, l ap chanje panse yo. Men, an atandan, mwen menm, m rete sou Brezil, Mawòk. Ok, ok. Bon, pou mwen menm, bon, mwen menm lè m gade Brezil, m gade Mawòk, e se Ekòs m gen kèk jou m pa wè Ekòs k ap jwe. E bon, pou mwen menm Ayiti ap kalifye. M pa konnen kijan, m pa ka di w egzakteman si l pral premye, si pral dezyèm oubyen si pral ale kòm yonn nan pami meyè twazyèm yo. Ayiti ap ale nan, ap pami 32 ekip ki pral kalifye yo. Bon, se sa. Mwen menm tou m swete sa. M swete sa. Bon, pandan nou nan 32 ekip yo, e Ronaldo bagay yo yon ti jan chanje nan koup di mond sa k pral fèt. M sonje nan koup di mond ki fèt deja, se toujou, m kwè se 32 ekip, 32 peyi yo toujou pran, oubyen mwens, m pa. Men fwa sa, yo di nou se 48 peyi k ap patisipe. Sa vle di la, wout pou kalifye pou dezyèm tou an, rache manyòk lan, li yon ti jan vin pi fasil. Paske, wi, paske yo di y ap pran 24 premye ak dezyèm nan chak gwoup, epi yo pral pran 8 meyè twazyèm yo pou vin fè l 32 ekip. Kisa w panse de fòma sa a? Bon, m panse ke se yon fòma ki bon. Ebyen, wi, li bon paske nou gen plis chans. Ok? E si toutfwa gwoup C an li menm li gen meyè twazyèm, epi Ayiti ta fini meyè twazyèm, ta fini an twazyèm pozisyon, kidonk nou gen plis chans, byen ke nou konnen si fòma yo, bon, fòma yo chanje, si fòma yo pa t chanje, yo toujou di ke pi fèb la, l ap pral jwe avèk yon pi fò. Si toutfwa ou meyè twazyèm, m ba w garanti se premye nan gwoup w ap pral jwenn nan, se premye y ap ba w. Wi, se sa, se sa l ap ye, se sa l ap ye. Priyorite. Men pa kont, mwen menm li gen yon bagay ke m te di. Malgre wè m di ke Ayiti, m wè favori, m wè Brezil ak Ajantin favori, avèk Mawòk, eskize, favori. Men m toujou di ke Ayiti ap al nan koup di mond lan, l ap jwe 4 match. Minimòm 4 match. Ok? Ok. 4 match. Paske n ap, se listwa n ap fè. Se yon koup di mond istorik ke l ye. Se istwa n ap fè. Pou la premyè fwa ou wè Ayiti al nan koup di mond li jwe 4 match. Konprann? Mwen menm, m di tout moun sa. Petèt m pa di sa m di a se li k ap rive. Paske m pa pwofèt, m pa Bondye. Men, Ayiti ka jwe 4 match nan koup di mond. Pa rapò a yon seri de ekip, bon, otomatikman nou kalifye. Menm Bondye ap tande priyè nou. Se sa, se sa, se sa. Pastè ap priye, bòkò ap limen chandèl. Lò ap frape. Kidonk, lanati ap kanpe avè nou. Linivè, ni èt siprèm, ni èt sinatirèl yo tout ap kanpe avè nou. Kidonk gen posibilite pou nou fè listwa. Bon, se sa m panse tou, se sa m panse tou. Men Ronaldo, pou nou fè listwa ke nou ta renmen an, ki jwè? Paske m tande anpil, m tande anpil pale deyò an, ke nou gen plizyè jwè ki trè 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 bon k ap jwe nan wo nivo, premye divizyon, ki pa t jwe pou nou. Èske w ka ban nou yon ti ide de jwè sa yo, kisa w konnen de yo? Èske se nou menm ki pa t fè apèl a yo menm? E kòman sa ye ki fè yo pa t patisipe avèk nou nan CONCACAF? Bon, anfèt, efektivman, jan w di a, genyen plizyè jwè ki rekonèt ke yo se Ayisyen, ou dimwens ki rekonèt ke yo gen orijin ayisyen, men ki pa t vrèman patisipe avèk nou nan konkèt, ki pa t vrèman patisipe avèk nou nan moman nou t ap jwe eliminatwa yo. Mentnan, kisa k gen? Yon reyalite ke anpil moun wè, pa bliye Ayiti li menm, li se yon peyi pòv, trè trè pòv, malgre se yon bèl peyi. Ok? Se pa figi nou yo achte Se pa figi nou lè Fransè a vini ann Ayiti, se pa figi nou lè Ameriken an, ou di mwens lè etranje a vini ann Ayiti, di Ayiti bèl. E pa pou achte figi nou. Efektivman, Ayiti bèl. Sa ka toujou rive genyen moun k ap viv ann Ayiti ki pa wè bote ann Ayiti, paske yo toujou di w ke pou wè Ayiti bèl, se deplase pou deplase. Mwen menm m pa konsa. M wè, yè m ap di yon patnè sa, m di, m pran egzanp Obòy, kote m ap viv. Dayè se nèg Obòy m ye. Ok? Obòy bèl. Lè dyaspora yo vini, y ap di, woy, nou gen yon bèl ti zòn, yon bèl ti zòn. Gen moun ki di, m panse moun anba rizib. Men non. Efektivman, Obòy bèl. Se lè m kanpe, m ap gade Obòy, Obòy bèl. Ebyen, majorite nèg yo ki poko vin jwe pou Ayiti, sa se youn nan astis yo, paske genyen nasyonalite ou genyen ki jwe an favè w. Ebyen, se youn nan bagay ke nan moman la a, ki koz tankou yon jwè tankou Isidor, yon jwè tankou Gorby, epi gen de frè yo, se les frères Emile, konsa. Emile avèk Michael Seid. Yeah, Seid. Les frères Seid. Kidonk, mesye sa yo, yo an atant. Paske kisa k gen? Nèg la ap santi l pi konfòtab si Lafrans rele l. Ann pran le ka de Isidor. Se sa ke Isidor ap fè nou soufri pou li la. L ap gade pou l wè èske Didier Deschamps ap rele l pou l jwe pou Lafrans. L ap pi anvi jwe pou Lafrans. L ap pi anvi jwe koup di mond lan pou Lafrans. Menm jan avèk lòt mesye yo, sa vle di y ap anvi jwe pou lòt ti mesye yo, m kwè se Nòvejyen. Se Nòvèj. Yes, yes, yes. Anvi pou Nòvèj rele yo. Y ap plis anvi jwe pou peyi sa yo. Men Gorby an se fransè tou. Men yo di misye, Gorby an se on mons, wi. Yo di misye se on mons. M gade Isidor. M wè Isidor k ap jwe. Se yon pwent k ap fè nou gen. Si misye vin pote touch li anndan ekip la, l ap bon, trè, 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 trè bon. Ok? Menm jan avèk Gorby, vin pote sipò nan defans ekip la. Seid, se sa ki jwe elye goch la. Yes, misye trè, trè, trè bon. Trè, trè, trè bon. Se on demon. M panse ke jwè sa yo, menm Bondye ap pale nan kè a yo. Bon, ke Lafrans pa rele ni Gorby, ni Isidor, epi Nòvèj pa rele. Paske yo menm, yo rekonèt ke yo se Ayisyen. Ok? Yo rekonèt ke yo se desandan Ayisyen. Mentnan, yo di, la mort du cheval fait bien au chien. Si Lafrans pa rele yo, se o non di pè n ap fè. Paske y ap fè nou byen. E nou bezwen eleman sa yo. Ronaldo, ou konnen foutbòl lan se yon jeu d'ensemble li ye, li gen sa, li gen rapò avèk sa k rele chemistry an. Fò l mache. Kounye a la, si jwè sa yo vin arive fè pati de seleksyon an, e lòt jwè yo ki te la, èske lòt jwè yo gen bwa ouvè? Èske y ap tann jwè sa? Èske yo ta renmen welcome lòt jwè sa yo pou vin fè pati de seleksyon an? Èske gen ki fè deklarasyon yo ta renmen mesye sa yo fè pati de yo? Ou di mwen kòman jwè yo santi yo nan moman sa la? Paske pou vini, se plas a yon lòt jwè ki te la avèk nou nan kalifikasyon yo, yo pral oblije pran. Kwake yo di yo ka pèmèt chak ekip gen 30 jwè, m pa konnen si se vre. Li t ap bon si nou ajoute jwè sa yo san nou pa retire okenn jwè. Men, foutbòl la se yon bagay chemistry li ye. Èske sa pa pral gate chemistry jwè yo te deja gen sou teren an? Li gen yon dikton ki di, dou adlèch, sèd lèch. La loi est dure, mais c'est la loi. E m ap fè, ok. Nan moman an, se yon kesyon de konsyans. Ok? Menm jan se konsyans ke nou bezwen pou peyi a mache an Ayiti, sur le plan social, sur le plan politique, se konsyans sa a n ap mande pou ke jwè yo devlope lakay yo. Paske se pa t kesyon de Si Isidor vini, li pral pran plas Duckens Nazon, li pral pran plas Frandy Pierrot, si Koby vini, li pral pran plas Ricardo Adé, menm jan avèk les frères Séïde, si l vini, bon, e li pral pran plas Derrick Etienne, non, se pa sa. M panse ke nan moman, Ayiti nou te gen, foutbòl nou te gen an Ayiti a, nou wè kòmsi nivo a yon ti bagay tou piti. Paske nou p ap fè ekip pou nou fè moun plezi kounye. Pa gen fè plezi. Pa kont, genyen nèg ou wè k ap briye la nan eliminatwa yo la. Epi ou tande l pa nan koup di mond. Ou konprann? Li pa nan koup di mond. Se pa tout moun ki nan eliminatwa la ki gen plas yo deja. Deja pa gen, m pa kwè gen moun ki gen plas. Se tout moun ap goumen pou yon plas. Ok? Ou ka sezi tande yon moun wè tankou, yon nèg tankou Duckens Nazon pa nan koup di mond. Moun ap pral voye pye, fè sesi, fè sela. Epi coach la kanpe, li bay les détails. Konprann, li di, a Duckens Nazon ki te fè 3 gòl fas a Costa Rica, li te kalifye ekip, l ap bay suè pou ekip la lontan, yo ta sipoze rele nan koup di mond. Men non, si moun yo rele nan plas li, ap pi byen jwe pase l. Se konsyans sa. La, nou vle ke tout Ayisyen konprann nou pa vin fè moun plezi, nou vin fè le peyi plezi. Nou vini pou n jwe foutbòl, nou pa vin ak, nou pa bezwen moun k ap vin gade moun nan je. Ok? Si Duckens Nazon an anfòm, ke l pa al nan koup di mond lan. Preparatè fizik la konnen ki jwè fizik li pi anfòm, epi l al avè l. Si Ricardo Adé pa anfòm pou koup di mond lan, li pa al nan koup di mond. Depi moun nan yo pran an ka ba l bokou plis pase l. Dayè sa n ap chèche a, se sipli. Ou sot di sa deja, se Ayiti pou ki monte, se monte pou nou monte. Nou pa ka pran nèg k ap, nou pa ka pran jwè nivo l ap bese, pandan nou menm nou bezwen monte. Konprann? Sa vle di, ann pran konsyans pou nou fè ekip avèk moun ki ka jwe. Lè sa n ap wè nou bay yon bèl figi. Nou pa nan zanmitay ankò. Wi, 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 wi. Bon, Ronaldo, mwen menm m dakò ansanm avè w. E on lòt, on ti bagay m ap ajoute. Foutbòl la se yon biznis li ye. Pa gen, e pou mwen menm, pa gen zafè santiman ladan. Se pa yon chanpyona katye nou pral jwe, se pa yon chanpyona vakans. Se yon koup di mond nou prale. Se Ayiti kont rès mond lan. Sa vle di la, nou menm nou bezwen tout zouti, tout zam nou ki ka vin ede nou. Paske tout moun ki ale nan koup di mond, yo tout met nan tèt yo, y ap chanpyon. Se pou chanpyon yo ale. Ok. Ebyen, se la nou vin rive ke jwè yo, n ap bezwen yo. N ap bezwen. Depi yo pare, yo vle vin mouye mayo, jan mesye yo konn di Ayiti an, e baton. Paske se nan koup di mond nou prale, se pa chanpyona katye. Se pa chanpyona katye. Paske gen moun k ap di, ah, tankou, gen moun ki pran egzanp sou Isidore, k ap di, ah, nèg la se flate, l ap flate Deschamps, se tann l ap tann, l ap antrene l, bagay. Depi jwè a chwazi vin jwe pou nou, aux bras ouverts, paske l ap fè ekip la byen. Kite jwè a pran tan, paske se yon moun li ye tou, li gen libète de chwazi. Wi, se sa, se sa. Pa bliye, pa bliye, yon moun ki fèt nan yon peyi, se peyi sa l konnen. Se peyi sa l konnen. Ou konprann? Sa vle di la, li menm li ta renmen reprezante peyi kote l fèt lan. Egzakteman. Ok, ok. Bon, Ronaldo Désir, nou pral pran yon ti break, n ap retounen avèk dènye segment nou pral pale de li an. Ben, pa gen pwoblèm, tout moun ret branche. N ap byen pase la, n ap byen pase. Ronaldo Désir, èske ou ka pale nou un peu de omwen youn nan jwè sa yo ke m tande anpil moun ap pale de yo ki ta sipoze vin ba seleksyon nasyonal la kout men, èske ou ka pale de omwen youn nan jwè sa yo? Bon, anfèt, jan ke w di la, e m sot di l tou, ke genyen plizyè jwè ki nan vizè, sa vle di ki vle vin bay sipò pa yo, vin mete foutbòl an plis, vin mete yon gou anplis nan foutbòl ke Ayiti ap jwe nan seleksyon ap jwe nan moman la. E jodi a n ap gen pou n prezante espesyalman Gorby. Ok. Gorby li menm, vrè non misye se Jean Baptiste Gorby. Ok. Misye li menm li fèt 25 jiyè 2000 a Paris. Timoun 2000. Lafrans. Timoun 2000. 2002, 2002, se 2002. Wow. Misye fèt 25 jiyè 2002 a Paris, Lafrans. Aktyèlman la, misye gen 23 zan. E misye se, li gen nasyonalite fransèz e ayisyen an menm tan. Kidonk, se misye ki pral deside ki nasyonalite ke l ap kenbe. Si l chwazi jwe pou nou, li kenbe nasyonalite ayisyèn, konsa tou li ka toujou chwazi rete fransè, jan l ye. E misye ap evolye aktyèlman la nan Braga, ok. L ap evolye nan Sporting Braga, se nan peyi Pòtigal, yon klèb k ap jwe premyè divizyon nan peyi Pòtigal. E pòs ke misye li menm li jwe, se milye, ok, misye se yon milye. Misye se yon, bon, m ka di yon jeyan gason, misye mezire 1 mèt 81, pye fò misye se pye dwat, ok. Ki pakou misye? Toudabò, misye li menm li fòme nan Nantes. E Nantes se yon klèb fransè ki ap jwe premyè divizyon nan peyi Lafrans. Se la ke misye li menm li fòme. E pakou junior misye, de 2017 a 2019, misye t ap jwe pou FC Nantes, ok, nan klèb fòmatè li. E epi de 2019 a 2022, misye te vin transfere nan Braga. Ok, misye te al nan Braga. E pakou senior misye, 2021 a 2023, misye li menm li t ap jwe avèk rezèv ekip Braga a. E misye te jwe premye match li yon 5 desanm 2021. Se lè sa misye li menm li te jwe premye match li. Aprè 2023 pou 2024, yo te prete misye nan ekip Paços de Ferreira, nan ekip nan peyi Pòtigal. Paços de Ferreira li menm se yon klèb ki twouve l nan dezyèm divizyon peyi Pòtigal. Epi bon, Gorby li menm, li te gen chans enskri premye gòl li pou Braga, e se le 22 janvye 2022, e se te fas a Sporting CP, ok, se te fas a Sporting, e Braga li menm li te ranpòte la viktwa 2 buts a 1. E misye gen yon nouvo kontra avèk Sporting Braga k ap ekspire. Bon, li te siyen l an 2024, e kontra sa li menm, li gen pou l ekspire jiskan 2028. Kidonk, misye sou kontra avèk Braga jiskan 2028. M panse ke se, an gwo, se sa ke n ka di de Gorby. Pa bliye li menm, nou di ke l ap genyen pou l chwazi èske l ap jwe pou Lafrans, èske l ap jwe pou Ayiti. Paske jan Ali sot di a, misye li menm, li fèt Lafrans, li grandi Lafrans, li fòme Lafrans, li gen anpil enterè pou l jwe pou Lafrans. Ok? Menm jan nou menm tou, li gen anpil enterè pou l jwe pou peyi paran l, pou l jwe pou peyi dorijin li. Mèsi Ronaldo Désir, monchè sa se yon bèl rale, m pa m tande anpil moun ap fè pale anpil de mesye an, Jean Baptiste Gorby, men m pat vrèman konnen, m konnen l ap jwe an Espay pou le moman, men m pat vrèman konnen egzakteman anpil koze de li menm. Ronaldo Désir, lòt bagay nou ka fè yon ti touche sou li, se yon sijè ki yon ti jan sansib, e m pa konnen si w se yon ekspè nan li. Se zafè vèvè m tande y ap pale ki sou ekipman e seleksyon nasyonal Ayiti an. Kisa w ka di nou de sa k ap pale deyò an? Kisa k vèvè an? Èske se yon bagay ki te la deja nan ekipman an oubyen èske se pou koup di mond lan yo pral premye entwodui li oubyen li te la deja e pou ki rezon li gen ti pale anpil sa k ap fèt nan moman sa la? Bon, byen antandi, m m pa yon ekspè nan domèn nan e m pa gen twòp konesans apwofondi tou nan dosye vèvè. Men sèlman sa m ka di, yon vèvè se yon chema, ok, yon siy. Yon imaj. Yon, ya, yon desen, yon imaj kèlkonk ke yo itilize nan dosye mistik. Mentnan, pale ki ap fèt pou kesyon vèvè ki genyen nan mayo, ke y ap mete nan mayo pou Koup di Mond. Mwen menm, m pa wè twòp twòp enpòtans pou moun yo pran sa kòm yon sijè de deba. Paske, wi, genyen, nou p ap inyore e lè fòs natirèl, nou p ap inyore tou lè fòs sinatirèl. Paske kwayans se yon lòt fòs ke li ye. Yon moun, tou depann de fwa kretyèn li, ka toujou di, a, li pa wè pou ki rezon ke yo mete vèvè nan ekipman. Mentnan, se sa yo mete nan ekipman an, ki siyifikasyon l? Paske se yon gwoup de moun ki mete l. Se pa konsa yo rete yo di, a mesye an nou mete tèl desen nan mayo a. Non, se pa konsa. Gen yon ekip ki chita, ki konsilte, ki analize, ki prepare, ki planifye, epi yo di y ap fè l konsa. Petèt, li rete pou nou tann moun ki mye plase pase nou nan tèt seleksyon an, pou yo di nou, pou yo bay yon eksplikasyon, paske yo dwe nou eksplikasyon. Seleksyon an pa pou yo, seleksyon an se pou peyi a. Yo dwe nou eksplikasyon. Mentnan, di moman ou yo pa bay yon vrè eksplikasyon, ou menm ki se fanatik, ou gen pou chita, ou ka poze tèt ou kesyon, epi bon, sa pa bezwen fè bòz, sa pa bezwen fè tole. Pa t gen vèvè nan ekipman, yo mete vèvè kounye a. Ok? Yo mete vèvè. Ke Ayiti jwe ak vèvè a. Pastè a ka chwazi pa gade match la, sa se li. Menm jan bòkò a ka di tou, si yo retire vèvè, li p ap gade match la, sa se li. Kidonk, gon seri de bagay, an nou pa ale o fon nan yo, epi pou kreye yon bòz pou vin debouche a yon lòt bagay. Ok? Yo di tout ekip sipoze idantifye ou di mwens reprezante pa yon ekipman, koulè ekipman yo avan menm koup di mond lan. Epi, moun ki responsab yo fè ekipman. Yo fè ekipman. Vèvè a pa gen anyen pou wè ak sa m tande yon seri de moun ap di. Paske moun yo ki fè l la, yo konn pou ki yo fè l. Moun yo ki mete l nan ekipman, yo konnen pou ki rezon yo mete l nan ekipman. Mwen menm m ka pa konnen, ou menm ou ka pa konnen. Moun k ap gade videyo a la tou, ou ka pa konnen. Men, moun ki mete yo a, yo konnen pou kisa. E ap gen yon moman k ap rive, y ap bay eksplikasyon vèvè a. Bon, ou imajine w, e si se te yon chat yo te mete? La, tout moun ta pral di, non, ayi pa ka chat, bagay. Lè yo mete les armes de la République, tout moun bat bravo. Paske se, nou genyen l nan drapo nou. Ok? Paske l reprezante nou, li idantifye nou. Men konsa tou, lè yo mete vèvè a, pa bliye, si yo pa mete l san rezon. Mwen menm, m pa ale lwen, paske m pa ekspè, je si m pa prèske bay vrè eksplikasyon ke poukisa yo mete vèvè nan ekipman. Men sof ke m pa wè sa te ka fè yon sijè de deba, yon tole sou tout entènèt, moun sa pa dakò, non. Paske se yon senp ekipman. Ok? Se sa. Bon, mèsi Ronaldo Désir, bèl rale, bèl rale. Bon, pou mwen menm, pou zafè vèvè an, on bagay m ap di pou etranje ki ap tande nou, ki ap gade nou, gen anpil moun ki gen yon konsepsyon ke tout moun Ayiti pratike katolik oubyen tout moun pratike vodou. Imajine w, mwen menm ansanm avè w, mwen m ka garanti sa. Si w wè vèvè a sou ekipman, ou p ap konnen a ki espri tèl vèvè atribye. Ou p ap konnen. Sa vle di, se moun yo ki mete vèvè an. Bon, epi tou, èske moun sa yo ki mete l lan tou, èske yo konnen ki sa yo fè? Yo just ap pay yon tribute avèk kilti nou. Pou mwen, se konsa m wè l. Paske m kwè peyi Meksik fè sa sou ekipman li an. Nou menm, nou ka fè l tou. Nou gen gran zansèt nou yo, nou ka peye tribi avè yo. Mwen, m ka wè yon vèvè la, men m pa konnen a ki espri ke li menm li mache. Ou konprann? Se pa la pwoblèm nan ye. Nou, imajine w, mwen menm, yo di ke chema imaj sa yo te la nan ekipman deja, yo te la nan lè kalifikasyon yo. Pou ki rezon se lè nou fin kalifye pou Koup di Mond lan, se kounye a epi vin pale anpil sa? Li pa sipoze la, paske pa bliye nou gen 6 a 7 mwa pou nou prepare, mete tout enèji nou dèyè ekip lan, dèyè peyi nou pou n al konbat lòt peyi yo. Poukisa se kounye a nou vin vle kreye yon divizyon? Divizyon sa pa la. La pa la, se prepare, prepare n ap prepare nou. Bon, sa nou ta renmen pou ki fèt, se ouvri peyi an pou seleksyon an al fè yon ti vizit Ayiti. Paske pa bliye, benediksyon an, blessings an, pasaj n ap bezwen an, se Ayiti pou n al pran. Paske se konsa l te toujou ye, e se konsa l sipoze. E w ap sonje menm lè epòk, lè yon djaz, yon band mete yon albòm deyò, se Ayiti pou l al batize l. Se Ayiti pou di, ok, nou pare. Sa vle di la, ouvri peyi an pou seleksyon an ale al antrene nan peyi an pou n al konbat nan Koup di Mond lan. Exactement. Ronaldo Désiré, yeah, se sa, se sa. Ronaldo Désiré, ki dènye mo ou genyen pou moun k ap gade nou yo, anvè show sa nou sot fè la? Bon, m panse ke mo pa m, mesaj pa m, se ke tou dabò m ap mande nou toujou rete konekte a Boukoulou TV. E n ap di ou mèsi tou, paske si ou rive jiske la nan fen videyo a, e se paske ou renmen sa k ap fèt la. Lesansyèl se ke ann kontinye ankouraje show sa a, paske l ap pase chak vandredi depi li make 7 è, yon sèl randevou sou Boukoulou TV, Dyaspo Ayiti. Mesaj pou tout Ayisyen frè m yo, mesye, dam, konpatriyòt mwen yo, ann nou soude bokou plis pou nou wè kòman nou ka fè Ayiti kontinye fè listwa nan Koup di Mond 2026 yo. Mèsi tout moun. Mèsi Ronaldo Désir. Bon, mwen menm, mesaj pa m ta va fè pase, e se ke, please, moun mwen yo, fanmi mwen yo, zanmi nou yo, ann sipòte Boukoulou TV, paske mesye sa yo ap fè yon travay, vrè, depi 2023 nou, yo sou beton an, y ap fè yon travay ki trè, trè, trè bon pou kominote nou an. Tanpri, pase sou paj YouTube lan. Paske se yon seri de jèn gason k ap kreye aktivite pou k ap fè nou wè peyi nou nan sans ke lemond lan pa janm vle montre. Tanpri, pase sou Boukoulou TV, bay yon subscribe, pataje videyo, like, fè lòt moun wè, epi ekri mesye yo tou, fè yo konnen ke travay ke y ap fè a trè trè bon. Mwen menm, show sa se rele Dyaspora Ayiti. M ap di Boukoulou TV mèsi anpil paske yo te prete nou platfòm sa pou nou fè mesaj nou pase. E Ronaldo Désir, monchè, m te byen kontan pase yon bon moman ansanm avèk ou. E nou la pou lòt vandredi. Ciao. Mèsi. Ciao. Ay.